Bonjou, bonswa tout entènot nou yo, tout fanatik, tout abòne e Haitian News TV yo. Donk se avèk anpil chagren, anpil tristès n ap pote ti videyo sa pou ou, kote ke nou pral moutre w e kote ke bandi antre nan komin Kafou, kidnape 3 moun nan legliz la, nan yon legliz advantis kote ke yo t ap fè yon konferans live. Donk se konsa Ayiti ap dejenere la mezanmi. Donk sa n ap gade la, se pa yon fim, se pa yon blag, se konsa. E bandi ak zam donk antre kidnape 3 moun nan komin Kafou nan yon legliz advantis. E se konsa n ap gade la mezanmi. N ap mande, kesyon n ap poze, kote peyi sa prale? Kote nou prale mezanmi? Kote leta nan peyi sa? Kisa leta ap fè avèk peyi sa? Kisa leta ap fè ak popilasyon ayisyèn nan? Èske se yon moman ki rive pou Ayiti efondre mezanmi? Kote peyi a prale, nou pa ka konnen sa k ap pase nan peyi mezanmi. Donk se jan nou wè a la a, men kòman yon bandi ak zam antre pou l kidnape 3 moun ki anndan yon legliz ki t ap fè sèvis pou Bondye mezanmi. Donk tout fason, donk se jan n ap montre w la, se konsa bagay la pase. Donk mezanmi, nou pa konn kote sa prale. Tout fason, nou ap kontinye e toujou pote ti videyo pou n enfòme w. Donk se chèn pa w la. Donk pa bliye ou menm ki pral fè rankontre avèk chèn la pou premye fwa, pa bliye abòne, pa bliye kite yon like pou nou, pa bliye kite yon kòmantè. Bye bye, a la prochèn. Béni soit ton nom, Jésus, ô merveilleux.